sekrè w. Wi, zanmi sekrè m. Ah, ok. Malgre mwen wè ou pa t bezwen prezante w. Non, m gen pou m prezante m. Wi. Misye pa tèlman anyen, m te di sa m te ye. Ebyen ok. M pa tèlman rete non. M pap tann nan, m pa gen kote pou nou chita la. Mwen tou prè w la wi, èske n ap ka wè? Ah, byen ok, n ap wè. Ebyen dakò. Pa vrèman anfòm, e ou menm? Anfòm wi, sa k pase? Konta wi, sa k pase frè m? Kòman sa? M ka poze w yon kesyon? Bon, avan w poze m kesyon an, m ap fè plas pou m fè yon ti chita nan bagay. Èske w ka di m kisa m fè ki pèmèt ou ap reyaji avè m konsa? Ou pa fè m anyen non, e kòman m reyaji ansanm avèk ou? Bagay ou te fè m dènyèman ak Maya. Dènyèman sa k pase? Ou raple w mwen? M pa sonje, m sonje m te chita ansanm avè w, m te jis leve, m pa kwè te gen anyen. E nan ki fason w te leve? Ou pa t santi w te leve ak yon presyon tankou w pral regle yon bagay ki te pa ka pase? Oh wi, m te santi sa men se paske m te gen yon bagay m ta pral regle kòm m te di w sa. M panse ke si w te gen yon bagay ou ta pral regle ki te ijan, Mwen menm ou parèt, ou tap di a baby m pral regle yon bagay wi. Men mwen menm se yon bagay m te konnen, se jis pandan m chita epi ide a vin nan tèt mwen m sonje m te gen pou m fè l, m pral fè l, se sa fè m pa gen tan sa. Ou wè l ap mete sou presyon sa, m abitye ansanm avè l. Se pa jodi a. Ou abitye ansanm avè m, se vre men, si w wè m di sa, se ke se verite m ba ou. M pa pran nan sa non. Oh, serye wi. Wè, se bagay la se senp. M te gen yon bagay m ta pral fè nan famasi a, m ta pral chèche kèlke konprime epi m pa t sonje sa pandan jounen an e pandan m ap pale avè w la m sonje sa. Men se sa k fè w pa t ka pran ti tan pou te pale ansanm avè m nan? Non, nan moman an m te oblije fè sa sou presyon paske lè a te gentan rive. Lè a te gentan, ah fò gen yon lè w pral nan famasi a. W ap tèlman ap ban m manti. E pa manti m ap ba w non baby. Serye. Wi, byen si. Oh. Sa m ye menm, sa w fè m la? Dat m chita la m ap tann ou mete m chita ou pa janm parèt non. Ah monchè ou konnen. Se gen anpil bagay m t ap regle men e pa fòt mwen non. Ou t ap regle pil bagay, ki pil bagay ou t ap regle konsa? Ou pa konnen se bòs m ye menm. Bòs ou ye. Ah ou konprann sa. Ok wi. Aprè sa ki rele menm? Ah tout bagay anfòm wi, e ou? Tout bagay byen menm. Ou te di ou gen bezwen wi. Ah m te di w m te gen bezwen se vre men pil pawòl m pral pale la wi. Bagay yo ye konsa tou. Sa w konnen, ou konnen m t ap esplike w de ti dam ke m ansanm avè l la. Ki ti dam? Oh, ou pa sonje lè m t ap esplike w lè nou te chita devan. Natacha? Yeah, Natacha. Ah, ok. Yeah. Sa k pase? Sa w konnen menm? Manzè rele m li di m pou m wè lakay li a, Fèy Laval la. Ou konnen. Kè m te cho, m pa, se tankou m te tann, m t ap tann li di m sa. Men sa w vle di m nan, w avè l ki t ap manzè? Oh, sa w panse menm? Ou pa panse anyen? Sa w konnen? Lè m rive lè sa a, nou kòmanse ap pale. Kòmanse n ap byen pase. Pou n byen pase. Pandan nou kouche konsa menm, mi fèy la parèt. Fèy la parèt wi. Gade, li tonbe rele. Men li pa ni moun la non, li tonbe rele Natacha. L ap rele, l ap rele. Ala mwen menm, Natacha gentan fè m pase non. Ok cheri, cheri, m ap pran lè w rive. Kounya la m soti, kounya la misye pa. Men pou m byen di w jou a monchè, Kè m sote anpil. Kè w te sote. Wi, kè m te sote anpil. M gen yon nèg m te di w konsa, m pote chache alèz afè ale. Chache alèz ansanm afè a. Mwen poko janm jwenn wi, non. Ale m di w. E m poko janm jwenn wi. M ap alèz afè kanmenm. Nan kou lè w soti afè a pa wè w. O, li pa wè. Bon, m te di w li pa wè. Li pa wè. Li pa wè w. E apre, kijan w santi w menm? Kè w te sote, bagay. Tande, w ap di si kè m te sote, men. Se sa ka si, m te ka di w l ap manke pèdi wi, men ti frè sa w anndan l touye w wi papa. Non, ou konn se yon orijinal m ye tou, m t ap boule miche monchè. Men w anndan l pa nan sèn w ta bay boule la non frè m, w ap fini sèn nèg la bay di w ta bay boule. Ah, li te jwenn touye m, li te jwenn touye m, li pa touye m, mwen m te jwenn touye m. Pa reziye w men. M ta reziye m pran lanmò a. Non. Pale. Lè w kay nan sè a. W ap byen pale la wi. Ou pa zanmi m vre non. M pa zanmi w. Bon mwen te wè m te zanmi w, m te ba w konsèy pou w ta alèz ak frè a anvan. Pou te ban m konsèy m ta frè a. Ou pa kwè nan sa m di w la? Non. Ale. Verite m ba ou cheri, ou mèt kwè m. Mwen kwè m. Oh oh. Tout sa a gentan ladan? Ah, bon, toujou ap bay manti e ou vle m kwè nan manti w di yo. Se pa manti, baby. Ou wè, depi m di w sa, se ke se verite. Se yon bagay m t al nan famasi a, m pa t ka pa ale. E se moman m t ap pale avè w la, se menm moman sa menm pou m al chèche. Konsa pa janm pa fache, pa fache non baby, pa fache cheri. Poul tande baby, verite m baw wi cheri. Oh oh. Pale avèm non baby, pale avèm, dim èske ou fache toujou? M eseye cool wi, men se pa a 100%. Ou pa cool a 100%? M imajine. M gentan konn kisa m pral fè. M konn kisa m pral fè m fè w konsa a 100%. Ou dakò avè m? Sa w fè a aprann mwen cool a 100%? M panse sa. Ah, ok. Franchman, m te panse ke m pa t ap janm repale ansanm avè w, wi, paske jan w te fè m nan, m pa t kontan menm. Men, pou le moman la, ou ban m yon karè lanmou, m sezi m al revize. E m panse egzamen m ap difisil paske se yon moun ki difisil anpil. Ebyen cheri, m te ni a ekskize m tou si m te leve konsa paske m te wè l te vrèman dwòl. Men m pa t ka pa fè sa m pa fè a. Wi ok. M eseye fè wi. Ebyen mèsi pou sa paske w konprann m mari w. Ou dakò? Dakò. Ebyen ou di m te nan lari, mwen menm se soti m ta pral soti lari. Se vre? Wi. Ok, èske m pa ka al ansanm avèk ou? M gen swen m di m pa soti, m pral tou ba w sipriz la la. Ebyen ann ale ma chérie. Yo, sa w konnen? Aprè tout sa k te pase yo, jis m vin rankontre ak Natacha, nou pase randevou, nou pale, li di frè a te pale anpil bagay sa yo, men li te sispèk, men li pa t wè anyen. Li pa t wè anyen, men frè a pa t ba l kou. Non, li di m fè pa t bay kou konnen. Li pran bagay li, li jere sa. Jere sa, men pou ou menm, e sa ou menm. Men li jere sa pou mwen tou. Men apre li di m ke li gen yon zanmi li pou l prezante m. Kounye a la li di m fò m prezante yon zanmi m tou. Konnen m t ap pale de ou bagay sa yo. Ou konprann? Lè la menm si w prezante w la wi. Oh, ah, monchè bagay. Oh. Ou konnen, m pa ka neglije bagay sa. Yon kote lè m fin pale ansanm avè w la, avè l m pral rankontre la. Avèk Natacha? Wi. Men zanmi an tou, w ap tou jwenn zanmi an tou. L ap tou fè w rankontre zanmi an tou. Wi, l ap tou fè m rankontre l wi. Men jere sa. Mwen ka di w jwèt lanmou men. Jere sa. Ou gen gran may, nèg gran may ou ye menn. Ou menm tou fòk ou di m kilè wi menn pou m ka fè w fè rekonesans ak Natacha. Paske m kwè w anvi, ou anvi rekonèt. Wi monchè, m anvi rekonèt li. Se li pa ka nan bò a menn, m ap tou di li pa ka nan bò a wi papa. Ou pa nan bay zuzu non wè. Pa gen danje. M toujou prè, e lè w vle m rekonèt li a, m prè menn. Pa gen pwoblèm. Vini a jwèt nan men w. Wi, n ap jere sa. Donk kounya kilè n ap wè freo? Bon, m pa ka di w kilè n ap wè. Jis m ap rele w, lè m disponib pou nou ale. Nou va konprann nou. Ok. Ann ale non non. Nou prale papa. N ap pale. Respè wi freo. Yo, san kè sote men. N ap jere sa. Yeah. Bon mesye, se Se pa tan m t ap fè a Kawo mete m chita la, e di m l ap vin kote m, m pa janm wè l. E m fè yon bon tan chita la, m chita la lontan, m pa janm wè l rive. Men se kilè l ap vini la? Ban m fè yon ti pasyante toujou, petèt li ka nan wout l ap vini. E Jean Hubert Raphaël. Monchè pè a Kawo. Bon, kòman w ye menm? Nou pa wè nou. Ou konnen nou la, nou poze nou, sa fè lontan la m chita m ap tann ou m pa janm wè w non papa. Wa, m te pase kote yon zanmi m la, e sa fè m potko rive kote w. Monchè, an palan de sa, kòman fanmi yo ye? Ah! Mezanmi, si m tonbe di w sa k pase m, sa k pase m, sa k rive m, ou p ap kwè m non. Menm timoun yo e wont pou m wont di timoun yo wi. Sa k pase menm? Pale avè m, sa k pase? Wouch! Madanm nan, madanm nan, madanm nan e pwoblèm l ap ban m, m pa wè l leve l pati kite timoun yo sou kont an m. Bon, gen de nan timoun yo menm, menm wè m pa wè yo. Yon sèl m wè nan yo, bon m pa wè lòt yo. Men sa k pase, sèke nou te gen yon pwoblèm, kòman fè pou li jis leve li pati, sèke nou te gen yon pwoblèm nan kay la. Monpè a, ki pwoblèm ou konnen m ka gen a madanm nan? M pa gen anyen a madanm nan non, sèlman m rete konsa m pa janm wè madanm nan, li leve. M leve nan demen maten m pa si madanm nan moute, si desann. Èske w pa rele l chèche kote l ye, tout sa? Bon, pè a, misye te pou chache, m chache nan tout lari a. M moute sou radyo. M moute sou yon radyo ki gen bò lakay la pè a. A! Pwoblèm. Yo fè m pale nan yon viko. Men manch bèl la long e. A! Pwoblèm, pè a, pwoblèm. Tèt chaje bagay sa ou pa ka gade l konsa non. Bon petèt li ka ay nan pati nan bagay Biden yo, li ka pran batiman l ale wi, li poko rele w pou l di li rive. Sa kapab paske m pa kwè si nou pa gen anyen pou l jis leve li pati kite kay la, ou pa konn kote l fè. M wè sa se yon pwoblèm wi. Bon. Pè a, m pa ka di w ki kote madanm nan fè, m pa ka di w si l anwo, m pa ka di w si l anba. M rete konsa m pa wè l. On sèl nan timoun yo bon pi gran an ki la ansanm avè m ki leve k pa pati. Lòt de pi piti yo menm m pa konn kot yo fè. Kijan w ye menm Natacha? Mwen anfòm cheri, ou menm? Ah, a pa m wè m la. Ap fè sa ki bon. Kote sa? Ok. Jan te pase moman nou pa t wè w menm? Ah, anfòm mwen ye pou ou. Pa twò mal non. Ok, m wè sa, m wè m pa twò mal. Kijan frè w ye menm? Fanmi nan byen wi. Kòman fanmi nan ye menm? Ah, fanmi an byen wo tèt anba. Ah, manman m avèk papa m genlè gen kèk nan diskisyon, m pa konn kòman bagay la ye. Genlè yon diskisyon, manman m pran John, li pran Tasha, li kite kay la. M pa konnen, m pa konn kote yo, m pa konn kote yo fè. Men yo kite kay la. Bon ou menm ki pi vye wi, kòman w fè kò epi ou pa di kisa k pase, fò manman w mete w chita avèk papa w pou rakonte men kisa k pase nan relasyon an. Si yo nan diskisyon se ou menm ki ka pale paske se ou ki pi gran malgre m konnen ou dezòd anpil yo pa t ap pale vrèman men m pa kwè yo te ka fè sa. Bon, m pa konnen non, men manman m pa panse. Manman m ap reyaji tankou moun fou, m ta just vini pran John. Li pran Tasha epi l al avè l. Menm wè sa, lòt gason li ye. Ah! Se senp, si pa gen lòt moun, li t ap chèche yo kontinye sa l ap. Kote w te wè granmoun sa manman m t ap ret avè l? Kounya la, w papa w pa vin nan kay la? Ah, monchè, mwen menm avèk papa m menm k ap vin nan kay la. Se sa k fè m pa ka mache. M toujou ap kenbe la kòm konpwen, menm si m te ap pale anpil nan tèt mwen. M toujou kenbe la kòm konpwen. Ah, se konsa, reziye w. Paske lè w wè yo kòmanse antre nan laj konsa, yo pale anpil. W ap di si yo pale anpil? Paske m wè bagay sa pa lojik, si w jis pa wè ni madanm, ni pitit, ou di m se yon sèl ki rete nan kay la. On sèl ki nan kay la avè m, sa k pi dezòd la ankò. Li k nan kay la avè m, bon m pa wè kòman pou m al di l bagay sa. E kenbe m kenbe bagay la an sekrè antre mwen menm, fèt m al chache madanm nan, m a fè l retounen nan kay la. Èske pitit la l pa poze w kesyon de manman l, piske li pa wè manman l nan kay la? Li te di li bezwen m. Li te di li bezwen m, men li poko chita pou li pale avè m. Men m te di, enben oke pita, m pa gen pwoblèm, ke nenpòt lè w bezwen papa w, w ap jwenn papa w. Se sa, fò chèche rezoud pwoblèm sa, paske si w jis ou pa wè madanm, pi lòt timoun yo pa wè yo, fò fè yon jan. Kanbyen menm ou pap alèz, men fò fè yon jan pou konn kòman sa ye, sa k pase, Petèt madanm nan pa la, si se pati li pati tou. Ou pa konnen. Pou pati a, m pa ka konn si se pati li pati. Pa evidan gen plizyè swa ke m ap dòmi mwen sèl. M te ka touye a, men an menan foukan moun mete l leswa. Bon, an palan de sa, pè a, kòman fanmi w lan ye? Ou pa pale m de fanmi w lan menm non. Monchè, pè a, ay, ay, timoun sa yo, timoun sa yo. Timoun sa yo prèske touye moun. M pa kapab avè yo, timoun yo tèlman dezòd. Bon m gen youn ki tèlman anbilant menn. Se ke sa m pa gen kontwòl li menm. Li fè sa l vle, ou pale avè l li pa janm tande. Bon alafen genlè se vag m ap ba li. Men yo pa nan kay la avè w? Yo nan kay la avè m la. Oh, pè a, ou bon, ou bon bò yo ye avè w. E mwen? Men yo fè moun pale twòp, yo fè moun pale twòp, nou pa kapab avè yo. Se twòp. Men pè a, e plase pou w plase tèt ou sou sè fòlò w, pou gad sa w ka fè avè yo. Kòm nou gentan fè timoun yo, nou pa ka di nou pap ède yo, men yo pa bay moun gou pou rete, pou ap lite, pou goumen ak lavi pou yo. Non pè a fò w ede yo. Paske mwen premye pa m nan imilye m t ap imilye l e kounya m kòmanse vle vin renmen pit la wi. Epi e li m te plis pa vle wè nan kay la. W ap toujou jwenn sa wi. Bon ou sonje m te di w m te gen pou m mete l deyò. Bon si m te mete l deyò m t ap regrèt kot bouch an m t ap ye. Pa manti nan moman madanm m pa la e li fè dlo. E pa vye tè, e vye tè wi m ta pral manje kounya. Epi tou an pasan pitit, m rele w la, se jis pou m ka fè w, pou m ka prezante w mennaj mwen wi. Se pa fini e sa ou te di m. M pa gen de, m pa gen twa, ou sèl la m gen. Se li menm li ye. M pa konn si w pran. Wi m pran. Ebyen ok. M pa gen lè la non, m di l ka vin jwenn mwen. Wi ok, se sa. Alo? Wi cheri, kote w ye la? Alo non cheri, silvouplè se pa fanyen. Rejwenn mwen menm kote nou te rankontre dènyèman. Dakò, m ap tann. Dakò cheri. Nan kèlke minit l ap rive la. Ok. Li pa rete pou ou? Oh, l ap pran taksi. Gen bagay pa janm pwoblèm non pè a, tout sa w di bon. Ii. An pasan sa, m te kontan fè ti pale avè w wi. Pa gen pwoblèm non, se pou sa tou ke ou te di ou te bezwen m nan byen lè. Wi, se pou sa. Ah, non, ou konnen granmoun pa janm pa anvi fè kèk ti di. Wi, fò nou fè ti pale. Wi, e sa, e sa. Sa k fè sa? Bon, mwen anvi yon envite nan telefòn mwen, epi. Oh, sa ka rive. Mwen se pou ka chita. Non, pa t gen menm, pase. Pase ret la, w ap bèl, w ap fè bèl. Ki bò sa? Ki bò sa? Bon, men sa, bon, mwen sa, mwen di sa. Se pa vre. Mwen pa sanm mwen yo akonpanye. Wi, m akonpanye. Se de moun k ap pale avè w. Ok. Wi. Se cha. Sondy. Se cha. Se cha. Anchante. Wi, kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? Mwen anfòm. Ok. Madanm sa toujou ap pale m de ou. Li toujou di m konsa, m gen pou m fè l konn se sa. Men mwen tou, Natacha toujou ap pale m de ou. Li di gon moun li vrèman renmen ki nan vi l. Li di l ap prezante mwen, m byen kontan. Se vre? Li konn se pa manti l ap bay. M pa kwè manti se Natacha konn bay manti. Fò gade Marina, sa vle di ou pa t ka ban m manti ankò? Non, m pa t ap ba w manti. Si m pa te renmen w, m t ap di m pa renmen w. Ok. Mwen se mennaj Natacha. Mwen m se zanmi Natacha. Ay depi jodi a ou se zanmi m tout bon? Ah, m byen tou avè w. Ok, antouka zanmi an depase limit. Non. Non, li pa depase limit. M ta swete sa paske nou pa manje. Ou pa kwè nan li? Kòman? Ou pa konn, mwen pa konn si fè gason konfyans non. Kòman? Men ap zanmi ou pa ka konn li. Sa ka rive. M ka pa fè w zanmi, m ka pa fè w konfyans avè l. Ok. M kontan, m kontan prezantasyon. Mwen kontan rekonèt ou. Dakò. An pasan, bebe, m vrèman kontan paske m rele w ou vini tousuit. Ah bon, ou konn se madanm mwen wi, ou pa konn tout sa w ap fè m ap fè l pou ou. M konnen sa cheri, mèsi anpil. Ok. Se jis m te ka prezante w zanmi m nan. Kounye a m fin prezante w li, m espere ke lè w wè l nan lari, fèmen zye w sou li, paske se zanmi m li. Wi. M ap vin. Ok, pa gen pwoblèm. Kote ou wè l, ou ka salye l, kote nou wè nou ka dyaloge byen. Ok? Pa gen pwoblèm. Ok, m te kontan si cheri. Ok, n ap wè ankò, n ap pale. M ap tou ale la, se kòm lòt bò a la, kot manman m nan, kot grann m nan. Ale. Humm se Melania Natacha sa kèt mesye yon bo ti gason wi m ka fon kou ladanl kanmenm wi. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my.